mizik la, wi. E pou ke pou nou renmen mizik twòp deja, sa pa anyen. It's ok, ok. Bon, m di nou, ou konnen li lè pou m ale, m p ap ka rete la, non. Sa w gen la? Ou konnen m gen randevou avèk mennaj mwen. Bon, kounye a nou vin la, ou gentan di nou pa p ka rete. Ah, non. Mezanmi, sa w di la? Nou konnen depi m pa ale, l ap yon pwoblèm pou mwen, m p ap ka rete fò m ale. Sitou, yè swa nou sòti, e pa de bwè nou bwè, nou pa vle tounen lakay nou, sa te ban m pwoblèm, li te nan kont ansanm avèk mwen, fò m ale. Oh, bon, n ap enjoy nou byen pwòp la. Oh non, yon lòt lè ankò, yon lòt lè kounye a lè nou sòti, n ap enjoy nou, men non. Enjoy nou la, epi tout gwo pwoblèm. Non, nou konnen bout li byen, e sitou si e konsa chak. Mezanmi, gade kijan solèy cho nan peyi. Oh, sister. Oh, sista cheri. Mezanmi. Madanm. Sista, sa fè lontan. Kèk jou nou pa rankontre. Sa regle, gade kijan l bèl. E ou menm? Sa w fè menm, madanm? Oh, men nou la n poze. Kòman aktivite yo ye? Nou trè byen, gras a Dye. Ban m nouvèl pitit gason menm. Bon, li la, wi. Kèk jou m pa wè l legliz la. Li pa vle al legliz. Poukisa w pa fè l ale? Pou ankouraje l ale, legliz la bon pou li. M di l sa l pa vle ale. Tèt chaje, madanm. Kote w, kote w la? Yon ti mache m ap fè la, wi. Men ke m wè solèy la cho, nou p ap ka ret pale anpil. Enben, ok. Enben, salye moun yo. Ok, madanm. Fò nou rankontre ankò, wi, tande. Ok, cheri, n ap pale. Dakò, madanm. Lè nou wè kontra avè nou, nou pa vle m ale. Li ka retire m nan baz, e m pa vle pèdi baz. Tèt chaje. Ah, li pa vle pèdi baz, sa w panse? Ou wè, mòd sa, m pa renmen non. Ki mòd li ye? M pa renmen, ou nèke ou sòti ansanm avè nou, wè m nan pwogram ansanm, ou nèke vini, ou vire do, ou vire kite nou. Nou pa p pran l nan men l jodi a. Ok, èske nou pa t bwè, nou pa t sou? Ah, men se ansanm nou te ye, ou pa ka vire kite nou, m pa renmen l. Ansanm nou te sòti. Mwen konnen, men m di nou ann ale, nou pa okipe m, men m te oblije ale. M te oblije al jwenn li paske nou konn bout li trè byen. Si m pa ale, kisa? Ou konn kisa towo a peze non. Ou fè m ri mezanmi, e nou menm kilè na gen towo pa nou an tou. M konn sa, m konnen nou pa nou an sere li an kachèt. Ahan, e sa, medam an nou leve pou n ale paske. Nou pa ka pran yon ti tan toujou? Ou konnen mwen menm m renmen plezi, m renmen enjoy. M konnen w renmen plezi se vre men pou le moman kounye a nou p ap ka rete fò m ale. Ebyen, sa w panse Dayou? Ann ale, e ansanm nou te sòti. Nou pa ka kite l al, sa l te fè nou an. Tou, sa l ta jwenn ansanm avè m lòt fwa. Nou te gen dwa di n ap rete, nou te ale. Non, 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 m pa t ap janm kite nou. Nou t ap prale, petèt lè m rale kounye a m te ka ale yon lòt kote, men non, ann ale. Nou pa moun, ann ale. Ah, e baz nou ye deja. Nou te gen dwa ale kite w pou kont nou. Nou pa ka mache san lòt baz. Ann ale. Wi, ale. M santi m viv, wi. Ah, ou konnen. Ti wikenn nou. Wi, Jezi. Lè m rive. Ah, m ap rive devan an la, m ap rive devan an. Depi ou pa chita lakay ou menm, depi maten w ap sòti antre. Ah, m ap rive devan, m ap rive devan. W a chonje w pa gen zanmi isit, tout zanmi w yo ale Chili. M ap rive, m ap vini, m ap vini, m ap vini. W ap vini? M ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Shit, misye. Ayayayayayayay. M pa janm pa banm pwoblèm, misye. Pa fè kite yon nèg fè yon may menm, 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 menm. Lè m gen randevou ak medam yo la, mesye. Fè m jwenn ak medam yo jodi a, mesye. E kote w wè mennaj mwen an jwenn avè lòt de medam sa yo la? M pap kite l rive bonè non, mesye. Shit, mesye, sa m ta fè la, sa m ta fè la? Sa m ta fè la menm? Men m ap oblije poze m la, m ap poze m la. Ou konprann? M ap poze m. Poze m, m ap poze m, m ap poze m, m ap tann medam yo la, ou konprann sa m di w la? M ap poze m, m ap tann medam yo, men kilè li ye la? Gad lè li ye, yo poko ka parèt toujou. Hein? M ap tann yo, m ap tann yo, m ap tann yo. Menm si m ap mete m cho vre, m pa ka pa jwenn randevou sa jodi a la menm. Ou konprann? Yo, men gad misye, mesye, ki la, frè? Ki la menm? Poze, men. Poze, poze. Gad misye ki. Gad gason! Ban m li ankò, freo. Ki la menm? Ou konnen? Kilè w antre Brezil la, gason? Ah, ti bagay, apèn gon semèn la, men. Shit, ah, monchè, ou fòkè, monchè, ou pa di m si w ap antre, men. Non, se a fout mwen, non, men. Telefòn mwen t ap ban m pwoblèm, men. Ki fè m pa t ba w bri, men. Epi m pèdi tout kontak, men. Non, men, m di w yon bagay, ou pa wè Big Zero dèyè a, men. Ah, ou konnen, misye la, apa, misye la, men. Yo, men, pa di sa, apa. okipe n vin nan peyi a, papa. Fò jere m, papa, paske bidjè gwo di, frè. E a de fwa m te gen isi, non, men. Yo, yo, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, frè. Ban m di w, ou wè sa m di w jodi a, n ap pale, frè. Paske, ou wè la a, an verifye ki lè l ye la. M wè lè l ye la, gason, se yon moun m ap tann la. Kòm se pa kote nou te vini, n ap pale, frè. Tande sa m di w, kòm ou gen nimewo m, n ap pale. Pa gen sou, non, frè. Sa m di w la, non, n ap pale. Mesye, gade 3 bèl medam, 3 bèl timoun byen klere, byen resan. Prezidan genlè gen bon ti grenn nan li wi. 3 bèl timoun byen resan, byen kanpe. Gen bagay, gen bagay. Fò m rive sou madan fòkè a menn. Fò m rive sou madan fòkè a m fè misye jere m papa. Paske prezidan gen bagay nan li. Gen bèl timoun. Kòm di medam yo resan. Fò m rive sou madan fòkè a kanmenm menn. Ou konprann? Mesye, kote w wè kote avè madan fòkè a la mesye? Jan m t ap mal pase la nan Brezil la mesye. M pral jere misye, m pral jere misye mesye. Ou konprann, m pral jere misye. Kilè l ye la, kilè l ye la mesye, kilè l ye la, an palan de sa? Hein, kilè l ye la? Medam yo poko ka rive sou mwen la mesye. Shit man, kilè l ye la mesye hein? Shit, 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 kilè l ye la hein? Kèt mesye, kèt, kèt, kèt. Ah, m delivre, m delivre, m delivre, m delivre. Sa k gen? Medam, depi talè m ap tann nou. Kote nou ye konsa, hein? M ap vini, ou konnen m gen mwen sitou pou mwen menm. M gen afè m pou m okipe. An palan de sa, nou pa kwaze avèk yon ti patnè lè n ap vini la a? Wi, m sonje m wè l vre. An palan de sa, kite m pran telefòn nan. Bon, mwen jan m wè l la, la l tou sanble yon kongo wi. Fèt sanble l tou vin nan zòn nan yon fwa wi. Misye jwenn ansanm avè m la pandan m kanpe la m ap tann nou la, misye jwenn ansanm avè m, misye di li soti Chili, m te konn yon ti patnè Big Zero, m konn ap pale nou de li. Kounya misye di konsa Big Zero pa de fanm misye pa gen Brezil. Kounya la n ap prepare nou la pou nou pote misye yon kou. Tande sa m di nou? Nou pral prepare nou la pou nou pote misye yon kou. Tande sa m di nou? Ah monchè, nou ka jere kisa? Nou deja la. Pa t lage l nan men nou non. Nou pral fè l vire tankou toubi. Li jwenn bon kote. Dayè m ap jere sa. Kòm lè a gentan fè defo deja, ban m di nou yon bagay. Demen maten m ap tann nou sou plas. Tande sa m di nou? Pa gen pwoblèm non. Demen maten mete. Boul jou menm. Epi mana bay moun ap mete ti bagay ki rete jis la a non. Mete ti bagay ki ou konn sa m di w la non. Non, non, men ou pa ladan, ou pa ladan, ou pa ladan, ou pa ladan, ou pa ladan paske ou deja pou mwen deja se si misye fon erè se pop, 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 pop ou konn bagay yo ye deja, ou konprann sa m di w la. Nou medam ann mache tande. Mwen m di w konnen ke nou rankont la nou pa ka rete nou twò Isi a mwen fèt la n ap mete. Ah, ou konnen. Nou bon pou sa. Bay nou nan men nou degaje. Ann fè devan pase m ap voye nou ale pase demen maten m ap tann nou bonè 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 sou plas. Pa gen pwoblèm, ann lage. Fòk chante. Ti girl yo, vibrasyon. An aksyon, shake it girl, shake it girl. Oh sexy girl yo, nou tchele kò nou. Oh sexy girl yo, nou tchele kò nou. Fò m ba madan Fòkè yon bri men, paske m bezwen misye pou nou pale men. Fò m ba misye yon bri kanmenm. Kisa pwoblèm nan? Kisa pwoblèm nan menm? Yeah man! Yo men, sa k gen la menm? Ou konnen, nou poze wi. Sa k gen la menm? Bon ou konnen, nèg poze tèt frèt men. Yo men, fò nou pale papa. M bezwen w anpil men, fò nou pale men. Anben sou plas la m ye la wi. Ebyen ok, pa gen cho non, m ap rive sou ou kounya la men. M ap tann ou. Ebyen ok, one love frè, dakò. Kounya m ap rive sou ou la, ou mèt poze. M ap tann ou, nou pa gen pwoblèm. Ok. Bon, move sou la sa kounya la men. Yo men. Gen la menm gason. Bon, ou konnen. Ey! Chak men nou vini kanmenm men. A ou konnen monchè, fò nou pale, ou konnen m bezwen pou nou pale li. Yo, ou konnen bagay yo se kon cho e kwit. Ou konn sa m di w la non? Konsa li menm, pa gen sou pa pa gen souti, nan tout bagay, ou pa bezwen chè menm. Mwen se tou vin la frè, avè 3 medam la wi gason. Bon, 3 bèl medam sa yo la wi. Nou two byen. Wè la, wè la. Kiyès nan yo la gason? Bon, m pap ba w manti menm. Medam sa yo, pa sonje lè m te fin pale avè w la menm. Medam sa yo menm. Wè ti bagay. Wè ti sa k kanpe a. Wè ti sa k gen ti pantalon ti konsa yo file a. Premye a nan yo menm. A menm. Bay menm sa la pa. Pa gen pwoblèm, ou konnen fè bagay yo. Mwen konsa li ye, pa gen sou ti bagay, pa gen sou, pa gen sou, nou pa ka pote, pa gen sou. A men nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, mèt tann mwen la m ap ouvè sou ou gason. Pa gen sou.